Kijan pou fè yon fanm santi ke w renmen l? Donk, se kesyon a yon abòne m ap reponn nan videyo a. Toudabò avan m pase a videyo a, m ap envite w. Toudabò, avan m di w kijan pou fè yon fanm santi ke w renmen l, m vle w konnen ke se pa yon kesyon de pawòl li ye. E pa yon kesyon de bèl pawòl, e pa bèl pawòl fanm nan mande w. E pa mande y mande w pou y di je t'aime oubyen pou y di I love you an anglè. E chèche tout ti powèm ou konnen ki vle di ke w renmen l. Non, e pa sa fanm nan mande. Fanm nan mande pou fè y santi ke w renmen l. Sa vle di on bèy li pa ka wè, li pa ka touche, men li ka santi prezans ey. Se sa fanm nan mande, li mande pou fè y santi ke w renmen l. Alò kòman w pral fè ou fè fanm nan santi ke w renmen l? Pou fè fanm sa santi ke w renmen l, jan m di w deja e pa yon kesyon de pawòl li ye, se yon kesyon de aksyon. Se yon kesyon de aksyon ou anvè fanm nan. Sa vle di fason ou reyaji ak fanm nan, fason ou entèraji ake fanm nan. Se sa k pral fè fanm nan santi ke w renmen l. Pa egzanp, jan w konpòte w ake sè w, ou panse w ap janm konpòte w ak yon fanm ou renmen konsa? Non, sa vle di ap toujou gen diferans ant yon fanm ou renmen ak yon fanm, an nou di w pa bezwen, ou p ap janm gen menm konpòtman. Enben se konpòtman w k ap fè fanm sa santi ke w renmen l ou pa. Menm jan on fanm ou pa renmen, w ap toujou gen move konpòtman anvè li, ou p ap janm trete l byen. E pa sèl trete byen an non, sa vle di w ap toujou aji mal ake l. An nou di kenenpòt sa l ap fè, l ap toujou gate son w. Men alaplas on fanm ou renmen, an nou di prèske tout sa l fè, ou prèske asèpte yo, paske w renmen l, enben se sa k pral fè diferans lan. Enben se sa k apral pwouve fanm nan ke w renmen l. Se pa aksyon w anvè fanm nan, fason ou aji ake fanm nan. Se sa k pral fè fanm nan wè ke w renmen l. Menm jan nou pran egzanp, papa w pa janm di w li renmen w. Non. Li difisil pou papa w ta di w li renmen w e kaziman enposib pou yon papa ta di yon pitit ke li renmen l. Men, pa egzanp, lè lepè a soti, li antre, li vin ak yon ti kado pou ou, sa pa fè w konnen ke li renmen w? Hein? E pa sa k fè w konnen ke lepè a renmen w? Enben, se pa aksyon a lepè a ki fè w ka di ke li renmen w. Menm lè, pa egzanp, li pran pòz li di ak ou, men akoz de aksyon l ap fè anvè ou, sa pwouve w ke papa w renmen w. Enben, se menm jan pou fanm nan tou. Sa vle di se akoz de aksyon w anvè fanm nan, sa pral pwouve fanm nan ke w renmen l. E pa yon kesyon de pawòl li ye. La, e pa pawòl fanm nan mande. Li pa di w di je t'aime, non. Li di pou w fè l santi ke w renmen l. Pa egzanp, lè w ap mache ake fanm nan, ou pase men w nan sentirè l. On fanm ou pa te vle ale pi lwen ke sa ake l, ou pa ta pral janm pase men nan sentirè l? Non. On fanm ou pa vle, ou pa pral janm pran fanm sa pou w ap kole l sou ou? Non. Enben se tout ti aksyon sa yo lè w fè anvè fanm nan, se sa k apral pwouve fanm nan ke w renmen l. Se fason w aji ake l, fason w trete fanm nan tou. M pa di pou w trete fanm nan byen, pa egzanp, tout lasent jounen a 100 pousan non. Non. Paske wè fanm yo, yon fwa ke w trete yo twò byen a 100 pousan, yo vin pa renmen sa ankò. Wi, okòmansman yo ka renmen sa. Men m garanti w ke apre yon sèten tan, lè w kòmanse trete yo twò byen, pa egzanp, chak jou w ap trete yo byen, apre yon sèten tan yo vin pa renmen sa. Sa vle di m pa di w trete y byen a 100 pousan chak jou. Non. Sa vle di menm jan w ka fè y fè ti jalouzi rèy, menm jan w ka fè y fè ti fache, konsa tou w fè fanm nan kontan tou, enben se tout bèy sa yo k ap pwouve fanm nan ke w renmen y. Si pa egzanp ou konn fè tout ti aksyon sa yo m di a deja, ou wè fanm sa di w fè y santi ke w renmen y, la ou mèt konnen se yon tès fanm nan pase w. Paske ban m di w, wè fanm yo, depi premye jou w vin pale ake yo a, yo gentan konnen poukisa w la. Se menm jan tou yo gentan konnen èske w renmen yo ou pa. Wè fanm nan, fanm nan pa egzanp pa bezwen se ou ki ouvè bouch ou di ke w renmen y non. Non, imedyatman ou vin pale ake y, li gentan konnen si w renmen y ou pa. Sa vle di si w fè bagay sa yo m di a, malgre sa w wè fanm nan di w konsa fè y santi ke w renmen y, la ou mèt konnen se tèste fanm nan ap tèste w. Nan ka sa, sa pou w fè, se pa reyaji. Kontinye aji menm jan w te konn aji deja. Menm aksyon ou te konn mennen anvè fanm nan, ou kontinye fè menm aksyon yo. Paske la se tèste fanm nan ap tèste w. Sa vle di menm jan w konn fè y santi ke w renmen y pa aksyon w yo, ou kontinye fè y santi ke w renmen y menm jan. Pa ogmante, ni pa diminye, ou toujou rete stab nan menm nivo a. Alò, m espere ke videyo sa ede w fè fanm nan santi ke w renmen y. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.